Chèche yo! Bare anwo, bare anba. Rekreyasyon an fini! Selon lwa 29 novanm 1994 ki kreye, òganize ak fè fonksyone Polis Nasyonal la, Lekòl Nasyonal Polis la gen atribisyon asire fòmasyon ekilibre tout aspiran polisye ki vle entegre PNH lan aprè yo fini franchi tout etap nan pwosesis lan pou yo vin sèvi peyi a swivan prensip ki reglemante enstitisyon an. Sepandan, depi kèk tan, endividi malonèt pran malen plezi fè tèt yo pase pou polisye k ap sikile tout kote nan peyi a. Nan kad aksyon PNH la ap poze pou kontrekare move zak sa yo, lapolis nan direksyon depatmantal Lwès 2 arete Stanley Midy. Anba kòd. Se nan zòn Sonapi fòs lòd yo rive arete endividi sa nan dat jedi 29 dawout 2024 la. Ki pwofesyon w? M se chofè, m se biznisman. Depi kilè y arete w? 10 è 30, bon se yè, e yè y arete m, yè. An fen de kont, kilè y arete w menm? Yè. Bon, li pa 26 ankò? Non, li pa 26. Esplike m kijan fè y arete w. E m te sou wout lan ansanm avèk yon pèsonaj, m te nan yon machin, epi m t ap peze, epi nou sote sou tchèk, nou sote sou tchèk lan, epi pandan y ap tcheke machin ki devan m nan, epi mwen, mwen ouvè, mwen ouvè pou m sòti tèt mwen. Epi polisye a kanpe m, epi li just kanpe m, epi m t ap pale ansanm avè l. Epi pandan m ap pale ansanm avè l, epi li di m pou m idantifye m. M di l ke m se yon polisye. 31 lane, Stanley Midy gen plizyè lane depi l ap fè tèt li pase pou polisye epi li twonpe vijilans menm manb nan fanmi l nan mache prezante li nan divès enstitisyon kòm polisye tankou nan dwàn. Li mande m ki pwomosyon m. Ou di polisye a ki pwomosyon l ye? Mwen di l se egzakteman, mwen fè, mwen pran yon fòmasyon akademik ki dire 4 mwa, mwen se sou rèy 32 zyèm. Donk m gen yon matrikil 32 zyèm. Nan ki seksyon w te ye? Seksyon 7. Konbyen seksyon ki te gen nan fòmasyon sa? Anviwon 4. Ou di m te gen anviwon 4 seksyon. Ou menm ou te nan seksyon 7. E 3 lòt seksyon yo, se te ki seksyon yo te ye? Se te 7, 8, 9, 10. Ok. Stanley Midy fè kwè li soti nan 32 zyèm pwomosyon PNH la, alòske ENP pa t janm gen non sa sou baz done li epi nan dat Stanley bay la pa t gen fòmasyon. Te gen nou konbyen ki te pran fòmasyon sa w di w lan? Bon, te gen nou plizyè, te gen nou plizyè, men yo epapiye. Te gen nou plizyè. Ozanviwon konbyen? Te anviwon yon senkantèn. Senkantèn a senkantèn. De ki dat ou te di m ankò de fòmasyon sa a? De fevriye e jiska. Fevriye ki ane silvouplè? 2023. Pou rive ki dat? Jiska jen. Matrikil la se 22 tirè 32 tirè 07 tirè 20722. Li tcheke, li fè, li rele CRO, li tcheke sou sistèm nan e matrikil lan pa valide. Kijan w fè jwenn matrikil sa a? Bon, e pou byen di nou, mwen menm m ka di jiskaprezan la, mwen pran nan yon konplo. Misye arete w? Yo di m fè usurpation de titre et détention arme illégale. Esplike nou pi byen. Bon, toutfwa yo jwenn mwen avèk zam e yo mande m pou m idantifye m e m te gen du mal pou m idantifye m. Nan moman odisyon li, Stanley Midy avwe li gen plizyè materyèl ak ekipman enstitisyon lapolis la nan men l, yon zanmi l ki se yon ansyen polisye konn prete l. De 2022 jouska no jou, enimere pou nou materyèl lapolis ou gen nan men w. E wi, m te gen egzakteman, m te gen mayo, jilè, kagoul, BDU, bòt. Ou pa gen chemiz? Wi, m gen chemiz. Pa gen minòt? Minòt, ou pa gen? Non, m pa gen minòt. Ou pa gen baton tou? M pa gen baton. Zam ki nan men w lan, kote w te jwenn li? Se zam yon polisye. Kòman l fè nan men m? Se paske polisye a l konnen m antanke polisye, li prete m zam. Zam polisye a ba ou, e se zam pa l li ba ou? Zam travay li nòmalman. Ebyen li menm li al travay san zam li menm? E lè nan epòk sa a, misye te gentan fè abandon. Ah, misye fè abandon. An l fè abandon epi tout zam li nan men l. Kote polisye sa kounye a? Kote l? Wi. Bon, kounye a m pa konn ki bò l ye paske l te gen pou l al Biden. PNH la se yon enstitisyon ki reglemante ak prensip pou tout sitwayen onèt ki vle entegre li pou sèvi peyi yo. Sa dwe fèt swivan tout prensip yo, paske pa gen endividi patikilye k ap ka fasilite moun vini polisye san ou pa swiv tout etap ki etabli yo. Madanm ou pitit ou konnen polisye w ye? Wi. Ou pran fòmasyon akademik, gen yon ansanm de pwosedi pou w fè pou w al pran fòmasyon ou. Èske w te fè yo? Pwosedi pou m te rive al pran fòmasyon yo? Wi. Non. Nan kad lit pnh la ap mennen kont gran banditis la sou tout fòm, lapolis ap mete anba kòd tout endividi malonèt k ap itilize non oubyen materyèl pnh la pou regle zafè yo epi chèche sal imaj enstitisyon an. Èske w wè tèt ou kòm yon polisye oubyen èske w wè tèt ou kòm yon bandi? Kòm yon polisye. Èske polisye w ye? Non m pa polisye. Ok. Si w pa polisye, kòman w fè gen zam nan men w ki se pwopriyete lapolis? Kòman w fè gen inifòm lapolis nan men w? Ke w ap fonksyone. Vwala. Sa vle di ke se sa m pretan. Polisye a konnen ke m se yon polisye, m pran fòmasyon akademi, sa ke sa vin rann li fasilite, li livre m materyèl. Jodi a se Stanley Midi ki anba kòd. Ou menm k ap itilize pratik sa, tann tou pa w, paske gen yon jou ki pap pou ou, lapolis ap mare w tou. Chèche yo! Pare anwo, pare anba. Rekreyasyon an fini!